Kèt mesye. Sa. Gon maladi k ap ravaje m mesye, m pa janm di moun sa. E bagay la trakase m anpil. Menm bra dwat mwen chinay, m pa esplike chinay bagay sa. E maladi sa depi yon moun konnen se maladi sa w fè, moun nan ap kouri lwen w. Kèt mesye. E m renmen Queen nan. Wè, doktè di si m pa pran medikaman yo alè, m ap mouri. E m pa ta renmen mouri. Dayè m gen kòb. M renmen Queen nan. M gen pou m sakrifye vi m anpil. M ap fè tout sa m konnen m pran Queen nan. Avan m mouri a. Si m gen pou m mouri, m avèk Queen nan, n ap mouri ansanm a maladi sa. Kèt mesye. E pa san k parèt sou mwen la menm. Kèt. Sa m dwe fè, sa m dwe fè. M pa gen okenn papye nan pòch mwen non. Kèt men. Fò m ale m al pran medikaman yo menn. Paske m pa t panse maladi a te ka ravaje m konsa menn. Anben ok, an ale non. Moun nan ap fè w renmen avèk moun ou pa renmen, ou pa renmen vrèman. E bèl atis mwen renmen mwen menm. M ta prefere soti nan kay li a. Franchman, m ta prefere soti nan kay li a. E dat l ap pale m pou bèl atis, mwen m vin pi renmen bèl atis. Men kote nèg sa jwenn tout kòb sa yo l ap achte frè m nan, e sa m ta renmen konnen. Ou pa konn si nèg la pa malad. Ou pa konn si l nan bandi. Si moun nan ou pa konnen ki bò l jwenn kòb la, kounye a w just ratifye ke avè l pou m ye. Pandansetan m pa menm renmen l menm. Yo, m te gentan di sa wi frè. M te gentan amay mwen e sa m t ap di frè. Sa w vin fè la menm? On ti chita m vin fè la pou m reflechi. Enben, kòm e chita w fè on ti chita, ban m fè on ti chita bò kote w la tou mwen. Ban m di w manmi, ou wè sa k fè m andyable konsa? Kisa k fè w andyable konsa? Mayko ki ban m on kòb. Li kite pou ka fè manje pou li, bagay sa, al achte ti pwason, ti bannann, bagay sa. Ou konnen yon bèl bòs pa yon jwèt. Yo, pitit fi m, m pa kache di w sa. Ou wè, se gran frè w mwen ye. M pa kache di w. Ou wè chita m chita la. Ou ranplase kòm yon pitit pou mwen, e sa fè m toujou ap rele w pitit fi m, paske se byen m vle pou ou, Dji. Ou wè chita m chita la. Bèl atis m ap tann la. Non, pa di bèl atis, pa di sa. Pita n pral fon ti sòti. Paske wè Mayko. E vre wi menn, sa w wè m di w la e sa e. Bon, ou menm ti gason sa, ou pa wè Mayko e achte l ap achte w? Kòman achte m nan? Achte l ap achte w. Non. Ou pa wè chak lè l vin pale ansanm avè w, li ba w yon kantite lajan. Kite m pale, m pi gran, kite m pale. Fò w tande m lè m ap pale, ban m di w. Imajine w, ou wè nou soti ba anpil. Hein? Gade, yon bèl bòs konsa, e ou wè kijan vi a ye pou nou. Lè w antre nan vil konsa, n ap ere. Ban m poze yon kesyon, chita. Ti bekan gen lakay la, m pa pral moute l ankò non. Paske byen m vle pou ou wi sè. Ban m di w, sa w te konnen l ap fè? Bèl bòs, li gen lajan menn. Ah, bèl bòs li gen lajan? Yeah menn, moun nan ou gen pou wè depi nan rasin menn. Wi. Ou gen pou wè depi nan vant granmoun. Ban m di w, ki biznis ou konnen l ap fè? Nan kisa w konnen l ye? Ban m di w, ti sè, se byen m vle pou ou. Se byen m vle pou ou. Byen w vle pou mwen pandansetan w pa menm konnen ki idantifikasyon moun nan? Kisa moun nan ap fè? Ok, ban m di w yon pawòl. Èske w konn ki maladi l genyen? Ou chita la, kisa w ap fè la ou menm? Kiyès w ap tann nan? Bèl atis m ap tann. Bèl atis, ok. Imajine w lè bèl atis vini. Kisa bèl atis pral ka ba ou? Parèt lakay la? Mayko kite lajan lan menm pou te ba ou Dji. Retounen lajan bay Mayko. De nèg pa fri Dji. Retounen lajan bay Mayko. Kòman sa? Wi, retounen bay Mayko. Wè m pa kache de sa. Wè sa m di a, si l pa ka fèt, swa mwen m pran tout ti pakèt ou m voye deyò. Paske mwen m fin pale. Paske m wè tout sa m di w pou bèl atis sa, m wè se afè pa w ki pi bon Dji. Ka, kòm e bèl atis m t ap tann la. Ban m tou al lakay li. Limyè lè m nan fènwa, men gen yon. Oh, se pa mennaj mwen k ap vin anba la. Oh, kote l prale? Bonswa cheri, kòman w ye? M pa pi mal non. Se mwen, bon, sou plas la n ta pral la, m panse sou plas la bagay sa yo, ou konprann? E sou plas la m te chita la wi. Frè w a wi ki fè m fache. Ah, li toujou ap menm bagay sa yo toujou? Wi. Waw. Li toujou ap fè tèt mwen pou bagay sa. Mwen menm m di l pran plas lan. Li pa bon konsa, ou konprann, paske li toujou ap domine w bagay sa, ou konprann. Li pa enpòtan. Di m konsa pou m pran rad mwen lakay li. L ap mete m deyò lòt bò a. Ah, sa w di la? Oh, anyen pa gen pwoblèm. Cheri, ou konnen sa l ye deja. E m ap pran reskonsablite m, ou konprann. Menm ke ti chanm nan m rete ladan l lan, li pa yon gran bagay, ou konprann. Men m panse ke n ap viv, sa m goute a, ou goute l. Ou wè tout sakrifis m ap fè pou ou? Ya, mwen wè sa, cheri. Tout jan y ap pale mal de ou. Anpil. Ou konprann? Ya, pa gen pwoblèm, cheri, m p ap fè w wont, ou konprann. Ou mèt fè m konfyans. Paske ou se madanm mwen, ou konprann? Ann ale lakay ou, bagay sa, ou konprann, menm si ti chanm nan pa twò gran. M panse ke n ap viv kanmenm. Ann ale. Yo, m pran nan cho la, sa m pral fè kounye a la menm? E patwon kòmanse envesti, e m ap manje, e m kòmanse, ti nèg kòmanse vire fri. M pa boule bèkàn ankò. Kyèt, man. De tout fason, fò m rele bòs la pou m di l sa k pase a, paske m mete manzè deyò. Yo, e pa t sa m te vle pou ti sè a, men fò m jwe yon fason kanmenm, paske fò bòs la gen fanm nan kanmenm. Si pou m elimine bèl atis, m ap elimine. Paske bòs la k pou gen fanm nan, paske san bòs la m p ap fonksyone non. Ha, m ap gaye la menm, chèt. Sa ban m pwoblèm wi. Kyèt, fò m rele bòs la pou m di l sa k pase a, paske bagay yo m ap al nan men l. Ay, kòb mwen kòmanse fini. Kyèt, men, sa k pase konsa? Nèg ki gen lajan sa yo, frè. Li vrèman difisil pou jwenn yo, sa k pase? Èske nimewo a mal fè, menn? Kyèt, sa fè lontan m pa vin pran ti van la, non. M gen lontan m pa pase dèyè kay la la, wi, mesye. An ki sa m kanpe la? M pa ka kanpe la konsa, non. Fò m tcheke, m met kontwòl, paske ou konnen. Nèg pa safe atè a la, ou konnen. Depi se nèg ki kenbe zam, nèg k ap fè dezòd nan peyi, ou pa bon moun. Kyèt, mesye. Oh, e pa Gucci k ap rele m la? Kyèt, sa bon mesye de fè m, mesye. Te m rapèl la, kè m kontan, men m santi m pa ta pran apèl la, m santi m pa ta pran apèl la, kè m cho menm. Kyèt. Fò m pran apèl la kanmenm, wi. Alo. Bòs mwen, sa k ap fèt? Ah, bèl bòs, bèl. Sa k gen la? Kyèt, bòs la, m pa konn kòman w pral pran sa, m rele w la, se pou yon move nouvèl, wi. Nouvèl sa, li tris anpil, wi. M pa konn si w ap eseye konprann mwen, non. Jan m wè la, Queen kite kay la, wi. Queen kite kay la, m pa kache di w sa, bòs mwen. Jan m wè a la, gèlè se bèl kisa sa m pa konnen an. Bèl grapyay oubyen bèl pa gen lajan. Yeah, wi, bèl atis, yeah. Jan m wè a la, e misye la jwenn wi, bòs mwen. Sa w di m la, menn? An, èske nou kite kay la, menn? La jwenn vye bèl atis sa k ap mache tou kwochi tou yon bò a la. Enben oke. Yon sèl bagay m bezwen nan men w. Ya, menn, m pa nan pil pale ankò. Ban m adrès misye senpleman, menn. Ban m adrès misye senpleman. Paske mwen menm kote w wè m la, m renmen Queen anpil, pa gen sa m p ap fè pou li, menn. E sitou m kòmanse depanse kòb mwen pou li. Ya, enben oke, bòs la. M ap voye lokalizasyon an ba ou kounya la, G. Pa gen pwoblèm. M ap voye l ba ou kounya la, bòs mwen. Wè menn, wè de tenten mesye, pa dat non menn, m voye nèg al nan yon bagay menn. Nou gen yon misyon pou n al fè menn, bòs la vini pa dat menn, bòs la di m al fè yon bagay, m ap ret tann nèg la, li pa janm tounen non menn. Yo menn, m pa renmen nèg konsa menm non kounya, e si bòs la kounya nève la kounya tout bagay sa yo menn. Kounya sa misye vle nou fè la menn? Pa de pwoblèm menn. E m anvi fè bagay sa pou m soti nan bagay sa, e m di bòs la te gentan di m misye pa t la menn, m te gentan di bòs la yon bagay, m voye misye al dèyè l ap vini kounya men. Bon sa kounya e si bòs la rele m li mande m enfòmasyon pou sa, sa m pral di? E vre menn, gen nèg ki bay degoutans menn pou fonksyone avè yo menn. Vre menn. Oh. Wè sa m ap di a? Men bòs la k ap rele m wi menn. Kounya la, sa m pral fè la menn? De tout fason, ban m tande sa l ap di a. Bòs mwen, bòs mwen. Wi, bòs la, m sou lè lye pou misyon an, e sa k pase? An ou bezwen m? Kòman pou m bay misyon an vag la, bòs la? A pa di m nève ou gentan nève la non, bòs la. Sou lè lye m ye pou m jere sa. Ou gon lòt dil ki pi cho? Ay, bon, konnen depi e dil ki pi cho, bòs la, m la. Ebyen, de tout fason, bòs la, e pou kont mwen m ap rive kote w la, paske m ap kite lòt jwè a pou l al jwe yon sistèm. E ki bò w ye la? An dèyè do lakay ou a? Ah, ebyen ok, m ap vini, m ap vini. Ou mèt ban m 5 minit. Kèt men, kote final dat sa menm? M rele misye menm, pou misye vin kote m menm. Paske m pa ka sipòte bagay sa ankò non papa. Bagay la boule nan kè m tankou se yon boul dezè. Oh, sa w ap pale a mwen, m pa tou danble, oh, sa. Kote misyon an ye la? Bon. Sa gen, sa konn pale cho bòs la. Ou konnen ou se bra dwat mwen menm, tout sa m ap fè, se ou menm pou m pale avè l, ou menm w ap di lòt se sòlda ou sa. Monchè, ki pwoblèm ou konnen m gen la menm? Sa k pase bòs la, ou pral di m? M pa konn si m te pale w de yon ti fanm mwen renmen menm, m ap depanse pou li, m ap depanse pou li. Bòs la, pa di sa, pa di sa, bòs la. Bon, poko gen fanm, fanm, fanm w ap depanse pou li, bòs la. Men monchè, ou konnen, manzè pa vle wè m menm. Manzè kont ti frè l, se ti frè a k ap jere m. Konnen, m ap fè bouch ti frè a pou pi fasil, ou konnen, depi moun wè lajan, monchè, w pap pale. Yo, sa w konnen misye sot di m la, dèske frè a ap pale avèk ti dam nan, pou mwen, m pa konnen frè a, men manzè gon lòt nèg li renmen, lòt nèg ki p ap fè anyen, ki pa nan travay, ki p ap regle anyen. Yon vye valpa k pa nan travay, ki p ap fè anyen ki serye. Egzakteman. Ou pa konnen dèske manzè ap pale, misye ap pale a manzè pou mwen menm. Manzè kite kay la. L al jwenn, l al lakay misye a, mwen, misyon m ap ba ou. Wè mesye, pou m jwenn fanm nan, se tras misye pou n pa jwenn. Bon sa, mwen bay tou. Baz. Si se pou n elimine misye, nou ka toujou elimine misye. Se yon bagay ki senp li ye wi. Nou pa nan kite tras. Wè tan pou m pa ta jwi fanm nan pa gen okenn nèg k ap jwi l menm. Eben, eben, bon sa, w vle di m nan la kounya, si m pa jwenn misye, pran fanm nan, sa w di? Si w pa jwenn misye, si w ta jwenn misye w tire l tou, mennen fanm nan ban mwen. Ou pa jwenn misye tou, si fanm nan jwenn, mennen l ban mwen. Eben, lè m pran fanm nan, bòs la, sa n ap fè? N ap mete l nan ti ka. Mennen l ban mwen. Kidnapin, kidnapin. Ba, m pa gen anpil bagay m pral di, mennen l ban mwen. Menm frè a, ki frè a p ap konnen kote l ye, paske frè a pa konn kay mwen menm.